Alo guys, bonswa tout moun, bonjou tout moun, depan de lè n ap tande videyo sa, e depan de kote nou ap tande videyo a. Alò, nou ap remèsye ou menm ki abòne ak chanèl lan, ou menm ki toujou la pou sipòte nou yo. N ap remèsye chak zanmi, n ap remèsye chak fanmi, chak kòlèg nou yo, chak kondisip nou yo, chak fanatik nou yo ki toujou prè, ki toujou prezan nan chak videyo nou lage yo. Nou remèsye ou d'une façon très spéciale e n ap mande w tanpri kontinye sipòte nou, pran ti tan pou gade videyo nou yo a chak fwa nou lage yo. Donk, nou gen anpil videyo jan nou di w lan, nou gen de adorasyon, de louranj, ou kapab beni nanm ou, epi nou gen de konsèy tou nou toujou pote pou ou, kòman ou kapab viv an, kòman ou kapab reyalize rèv ou. Alò, ou menm ki tonbe sou chanèl nou an pou premye fwa, n ap mande w tanpri abòne ansanm avèk chanèl lan, donk se sèl mwayen ou kapab ankouraje nou pou nou kapab rive atenn objektif nou, pou nou kapab rive pi devan. Donk, notre devise, l'union fait la force. Alò, mwen menm sèlman, m p ap kapab rive atenn objektif mwen, mwen bezwen èd ou pou kapab toujou sipòte nou, pou nou kapab rive atenn objektif nou. Nan videyo jodi a, nou p ap fè anpil tan, sèlman nou pote yon ti konsèy pou ou. De kisa nou pral pale w, se moun ki ap viv ansanm avèk ou an, èske li renmen w ou donk èske li bezwen ou? Sa sa vle di, gen moun ki ap viv ansanm avè w, gen moun ki konn bò kote w, li pa renmen w ditou, men li bezwen ou. Sa sa vle di? Sa vle di moun nan li toujou la lè sa bon. Li toujou la lè bagay yo bon pou ou, men lè bagay yo pa bon, li pa la. Moun ki renmen w lan, kòman sa ye? L ap toujou disponib pou ou, l ap toujou prè pou ou, l ap toujou prezan pou ou nan nenpòt ka sikonstans, l ap toujou la pou ou. Kèlkeswa w ap soufri, l ap soufri ansanm avèk ou. Kèlkeswa ou malad, l ap toujou rete ansanm avèk ou, paske moun sa li genyen yon renmen nan kè l pou ou. Men moun ki pa renmen w lan, se bezwen li bezwen w. Alò gen yon grand, grand diferans antre renmen epi tou bezwen. Il y a renmen et bezwen. Kòman n te kapab defini sa, guys? Sa vle di moun ki bezwen w lan, moun ki bezwen w lan. Sa vle di moun sa li toujou bezwen w. Nan kèlkeswa pwoblèm li genyen, l ap toujou bezwen w. Kèlkeswa jan lavi ap maltrete l, l ap toujou bezwen w. Sa vle di moun sa vrèman vre, li pa gen yon plas andedan kè l pou ou. Sèlman li bezwen ou, li bezwen sa w genyen, men ou menm vre, li pa bezwen w. Kòman w ap konnen yon moun se bezwen li bezwen w, men li pa renmen w? Lè w ap soufri, w ap wè sa pa enterese moun lan. Lè w grangou, w ap wè sa pa enterese li. Kèlkeswa pwoblèm ou te genyen, w ap wè sa li pa enterese moun lan. Gen moun tou ki konn fè sanblan yo renmen w, men o pwofon ou pral wè sa. Donk moun ki renmen w lan, li toujou la pou ou, li toujou disponib pou ou. Menm ke l te fache avè w, donk trè byento nou pral rekonsilye. Gen de fwa ou menm ou ka fè moun nan yon bagay ki pa bon, kisa k pase, moun nan li abòde w ankò. Moun ki renmen w lan, lè l fè w yon bagay ki pa bon, li toujou prè pou l mande w padon. Men moun ki pa renmen w lan, moun se bezwen li bezwen w lan, donk w ap wè lè w grangou sa pa enterese l, lè w malad osi sa pa enterese l, lè w ap soufri sa pa enterese l, w ap travay, donk se pi bon pou li paske l bezwen w, l ap jwenn lajan, ou p ap travay tou, sa pa enterese l. Alò jodi a nou vini avèk videyo sa donk pou nou di w fè yon tès de moun w ap viv ansanm avèk li an. Èske li renmen w ou donk èske li bezwen w? M p ap ba w manti moun ki renmen w lan, donk w ap wè sa l ap toujou prè pou ou, l ap toujou disponib. Men moun ki pa renmen w lan, moun se bezwen l bezwen w lan, donk w ap toujou wè tout sa w genyen li anvizaje de yo. Sa vle di li vle yo, li bezwen yo. Men ou menm an, kòmsi li pa gen anyen pou l wè avèk ou menm. Li pa sousye de ou, li pa sansib pou ou. Kòmsi lanmò pa pou li, lavi w pa pou li, paske se yon okazyon, se yon bagay l ap pwofite nan ou. Men moun ki renmen w lan, w ap toujou wè sa nan li. L ap toujou santi l byen lè l bò kote w. L ap toujou santi l alèz lè l bò kote w. L ap toujou vle pran sant ou. L ap toujou vle kole ansanm avèk ou. Men moun ki bezwen w lan, w a sezi pou wè w gon bagay nan men w, moun nan tou prè pou l pran, pou l pran l. Men ou menm, w a sezi w ap apwoche bò kot moun nan, l ka menm pouse w dèyè menm. Alò nou lè jèn, an nou louvri zye nou, an nou kale zye nou, pou nou konnen moun ki renmen nou avèk moun ki bezwen nou. Alò se ti konsèy sa yo nou te pote pou ou. N ap mande w tanpri ede nou pataje videyo sa pou anpil moun kapab tande li. E n ap mande w jèm tou, kòmante. Se te zanmi w Calix Fritznel donk n ap mande w tanpri ede nou pataje videyo sa, jèm videyo a, epi tou pran ti tan pou tande videyo a. E si w poko abòne avèk chanèl lan, kounya menm. abòne avèk chanèl lan epi pa bliye aktive ti klòch lan pou kapab prezan nan chak videyo nou lage. Donk, nou di w mèsi davans paske w toujou prè pou sipòte nou e n ap rankontre ankò nan yon lòt videyo.